Mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Whip la. Whip la la, MTL Zo TV, nou rantre nan kay la, konprann mwen. E deside vin fè yon ti pale avè nou la. De twa ti bagay. Konprann mwen. M sot gade yon videyo la, m sot tonbe sou yon imaj. Sou yon imaj la. Bon, gen anpil moun ki gentan wè l daprè mwen menm. Imaj sa pase semèn pase an. M sot tonbe sou yon imaj la, 6 polisye ki, 6 polisye Latibonit yo kouche atè bagay. Nèg yo met zam yo sou yo, bagay sa yo. Ou konprann mwen, y ap fè videyo. Nèg yo touye polis yo, an kadav atè yo, bagay sa. Antouka, bagay sa grav anpil. Jan m wè l lan, gad mesye, peyi ap kraze. Bon, anyway, fanatik MTL Zo TV yo, nou konnen sa fè kèk jou, jan m di nou an, m pa twò twò aktif sou rezo yo twòp twòp, men m toujou fè ti pase m kanmenm, ou konprann. De twa moun tou ke m konn ap swiv yo tou, m tcheke, m wè de twa ti bagay, antwot Gustave Jonas. M tande Gustave Jonas dènyèman k t ap pale. Misye te gen rezon anpil nan sa l t ap di yo, ou konprann. Moun ki pa konn Gustave Jonas, abone a Gustave Jonas, ou konprann. Aka Ti Mawoka, ok, sou YouTube. Misye ap fè yon bon travay. Misye ap fè yon bon travay sou rezo yo tou, an se ki konsène sa k ap pase an Ayiti, ou konprann, pa rapò a ensekirite, tout bagay sa yo. Donk, abone nou a Gustave Jonas, aka Ti Mawoka, ou konprann mwen. Epi pou moun ki poko fè l yo tou, abone nou tou a MTL Zo TV, ou konprann, nan Monreyal lan la, ou konprann mwen, n ap brase bagay yo yon jan pou n wè si nou te ka, ou konprann, fè channel sa eksploze, ou konprann mwen, avèk anpil abone, menm jan ak yon pakèt bann lòt channel. Gen moun k ap kontakte m, bagay sa yo. Bon, kankou gen Bourik de Latalay nan hip hop an Ayiti, nan drill. Pou moun ki konn Bourik de Latalay, ou konprann, epi moun ki pa konnen l yo tou, se yon Ayisyen an Ayiti, ou konprann, yon ti jèn k ap fè bèl bagay, k ap fè bon mizik. Misye fè drill, ou konprann mwen. Misye voye yon bagay mwen la talè an la. Se yon featuring ke misye fè avèk Daddy Lova. Men nèg yo te deja fè yon beat deja, m kwè. Men la m kwè gen yon bagay misye pral, ki pral sòti la ankò. Konprann, an eksklizivite sou MTL Zo TV an, m ap di nou sa. Bourik de Latalay pral sòti yon lòt mizik la avèk Daddy Lova, ou konprann mwen. Nèg yo fò, nèg yo fò anpil wi. Oh! Nèg yo fò anpil. Ou konprann mwen? Donk, m kwè l t ap enteresan tou si mwen menm m ta, ou konprann, m ta link Bourik de Latalay avèk yon drill monreyalè, ou konprann, gen anpil ti jèn k ap fè drill bò la a tou. Ou konprann mwen? M kwè li t ap trè enteresan si kankou m ta reyisi link Bourik avèk yon ti rapè nan Monreyal lan la a, ben pa ti rapè, yon gwo rapè, ou konprann mwen? Paske nèg nan Monreyal yo trè fò tou. Donk m kwè l t ap trè enteresan si misye ta fè yon featuring, ou konprann sa m vle di w lan, m pral travay sou sa. Nou konprann? Se pa yon bagay ke m anonse nou non, ou konprann? Lè bagay yo tight, bagay yo pral vini, kankou film nan m di nou k pral vini an, gen yon film ayisyen ke m pral lage la trè byento. Sa a m ka di nou l ap vini, paske se mwen k ap fè l, men sa, an se ki konsène Bourik e yon rapè nan Monreyal lan, ke m wè l ta trè enteresan si sa ta fèt. Donk, m pral eseye wè si m te ka allumer le feu, ou konprann sa m vle di w lan, pou yon pwojè konsa ta fèt. Paske m twouve Bourik trè fò. Epi, oh, an palan de moun ki kontakte m, gon lòt dam tou nan Monreyal lan ki kontakte m. Pou moun ki nan Monreyal yo tou, bagay sa enpòtan tou. Gon medya. Gon medya nan Monreyal lan, ok, ki kontakte m pou, paske gon emisyon m te fè, Il était une fois Montréal Nord, ok. Gen anpil moun ki wè emisyon sa, epi pou moun ki poko wè l yo, pou moun ki pa wè l oubyen li sou channel YouTube lan, ok. Li rele Il était une fois Montréal Nord. M kwè tit lan yon bagay konsa. N ap wè l. Depi nou chache l, n ap wè l, ok. Gon medya. kanadyen ki kontakte m, epi yo fè m konnen ke gen imaj, paske w konnen moun yo, moun yo yo menm yo fè bagay yo an òd, men gen anpil nèg ki pa fè bagay yo an òd, paske nan menm emisyon sa m ap pale nou an, gen yon pakèt imaj ke yo pran ladan l ke m wè nan yon seri de dokimantè ki fèt sou medya yo. Pi se yon seri de, se yon seri de dokimantè, yon seri de emisyon, ok, ki gen yon pakèt abone, ki fè yon pakèt views sou tèt mwen. Mwen menm m p ap plenyen, epi sa pa deranje m. Sa pa deranje m, yo mèt pran l, m p ap kòmsi bloke yo oubyen sinyale yo. Men mwen menm, se jis pou m te di nou, wè, moun k ap fè afè yo an òd, yo fè l an òd, paske gen yon medya kanadyen ki kontakte m la, ki fè m konnen ke yo gen yon seri de bout nan sa m te lage an, nan imaj mwen yo, ke yo vle, yo ta renmen genyen pou yo fè yon dokimantè la, sou yon Ayisyen nan Montréal nan la. Donk mwen menm, yo kontakte m, epi m ap reflechi. M ap reflechi pou m wè sa m pral di yo, paske bagay yo pa fasil, hein. Kon di TT. TT gon jan l di w, oh, peyi Dayiti se yon peyi ki difisil. Men mwen di bagay yo pa fasil. Ou konprann? So, se sa yo kontakte m, bon mwen m pa konnen. M pral gade m wè, fò yo ta esplike m bagay yo plis an detay pou yo montre m ki sekans yo vle genyen de bagay lan, de emisyon an, bagay sa yo. Ou konprann mwen? So, se sa, ou konprann mwen, an gwo se sa. Donk mwen menm se sa, m sou wout la, ou konprann mwen, nou konnen mwen, m se yon nèg m toujou ap boule kawotchou. Paske, ou konprann, fò bagay yo fèt. Jan m di nou an, gon fim la, gon fim k ap fèt, gon fim k ap fèt, pi fim sa sipoze gen anpil bèl senaryo ladan l, ou konprann sa m vle di w lan, se yon fim ki riske trè diferan de yon seri de fim ayisyen ki konn ap fèt dabitid. Donk mwen, m ap mete tout konesans mwen, tout fòs mwen, tout mwayen m genyen nan fim sa la, prezantman la, pou m, to make it happen. Ou konprann sa m vle di w lan, pou m fè bagay yo fèt, paske, ou konprann, jan m di nou an, emisyon sou Ayiti yo, m te konn ap pwojte yo anpil sou channel lan, men m wè kòmsi gen moun ki fè travay lan mye ke mwen, epi ki gen nouvèl lan rive jwenn yo avan m, ou konprann, la majorite de tan. Donk, m vin wè kòmsi pito m kite yo fè travay lan, paske, ou konprann, yon moun ou pa sipoze hate, ou konprann, si gon moun ki fè yon bagay mye ke ou menm, ou konprann, menm si e pa mye oubyen parèy, epi ou wè kòmsi li menm li plis nan avantaj li, epi li mwens nan avantaj pa w, so, ou konprann, m jis kanpe la, sa pa vle di ke m p ap mennen enfòmasyon pou nou, depi m jwenn yo, m ap mennen yo, men pou lenstan m gen lòt bagay m ap regle. MTLZO TV, we everywhere. We in it to win it. Gon aksidan la, gon dènye aksidan la ki fèt sou otowout 40 lan la. Men bagay yo, ti bout machin sa pran zòk, ti bout machin sa pran zòk tou. Ok? MTLZO TV, we in it to win it. Baby, you already know. Yeah, that's what's up. MTLZO TV, dezyèm aksidan sou otowout 40 lan. Deblozay, moun yo fè atansyon. Ok, fè atansyon sur la route quand vous conduisez, ok. Si nou bwè, pa kondwi, pi si n ap kondwi, pa bwè, ok. Paske m wè anpil aksidan la. Sa m ta renmen di nou ankò, m ta renmen di nou ke anvan m ale, moun ki poko abone a kanal MTLZO TV yo, se yon kanal ki trè, trè, trè enteresan, paske nou gen anpil bagay n ap mennen, nou gen anpil bagay nou gen pou nou mennen. M kwè sa fè lontan nou te dwe mennen bagay sa yo. Men, n ap mennen yo. Lefèt, ou konprann, gon pwovèb tou ki di w, vaut mieux tard que jamais. Ou konprann? Donk, nou pral mennen yo la. M ap di nou, se trè enpòtan pou nou abone a kanal sa. Nou p ap regrete l. Epi, pa bliye pataje epi like emisyon nou yo. Pa bliye pataje yo. Ou konprann? Pa hate. Paske lòt fwa m trè sipri paske m wè yon dam k ap evolye Ozetazini, m pa konn si se Florid oubyen nan yon lòt state ou nan yon lòt vil, men li trè koni tou sou rezo yo, Patricia Latour. M wè Patricia Latour pataje yon bagay ke m te lage, m twouve sa trè enteresan, m ap di w lan men, chapo a Patricia Latour, pou moun ki konn Patricia Latour, ou konprann, ou wè kòmsi se yon ayisyèn ki p ap hate, ou konprann, li wè bagay la, bagay la enteresan, li pataje l. Men gon seri de moun ki konnen w, k ap evolye avè w nan menm city, ou konprann, nan menm vil, nan menm katye, yo p ap pataje l, yo p ap ba w like lan, paske, ou konprann, se hater yo ye. Anyway, we in it to win it. MTL Zo TV. See you next time.